Vin la, vin la. Yes. Vin la. Vas-y. Ki wòl w ta swete fè? Kisa w ta swete jwe nan sinema? Bon, wòl deraye. Kòman? N ap pale kreyòl mezanmi. Non, men fò deraye ka yon moun k ap tire wòch, ka se yon moun k ap di betiz. Esplike. Non, tankou gon wòl m te wè te fè yon ti fi al fè rad tankou al yon ti gason, sa m p ap kab fè. Ou deja wè. Ok, mèsi. Non, w serye. Non, m pa serye. Lè mwen ka eksplike w. Ah, ou eskize m. Si mwen bat ou, m pito ale. M ap ede w, ou pa dakò. Ou genlè pa konn fache oubyen se konsa w fache? Se konsa w fache w menm? Ki wòl ou anvi jwe? Bon, m pa ta renmen di ki wòl m anvi jwe. Non, e mwen k mande w, e mwen k mande w, e mwen k mande w. Bon, se sa yo ban m jwe a. Non, e mwen k mande w. Mwen vin chita nan sal la, yo, chita la. E mwen k mande w ki wòl ou anvi jwe, m te genlè W ap ban m bon wòl. Hein? Mwen mande w ki wòl ou anvi jwe. Mwen fè sa w vle pou mwen. Ki wòl m anvi jwe? Jan m te ka di sa, w ap ban m Ki wòl ou anvi jwe? Bon, m anvi jwe nenpòt wòl. Nenpòt wòl pa wòl. Epi w ap ban m Ou di w ap fè nenpòt bagay sou entènèt la. M mande w ki. Ok. W ap ban m jwe yon wòl ki nan. Ki wòl ou anvi jwe? W ap file Matyas. M ap koze yon fi. M ap jwe yon lòt wòl ki nesesè. W ap koze yon fi? Koze avèk. Koze avèk. Epi sa k ap fèt? Timoun ki kote w ye? Sèlman, bon, mwen se timoun Mibalè. Timoun. Ok, m se nèg Mibalè. M se nèg Mibalè jis m p ap ba w manti. Depi lè m ap gade w la m santi yon bagay atire m. Gen yon bèl bagay ki manke m nan tèt mwen. M ta renmen gen yon anivèsè. Ou ta renmen kisa? M ta renmen gen yon lanmou, m ta renmen gen yon mwen menm. Kòman sa? E bon, jis gen mwen menm. Poukisa ou ta renmen genyen? An aprè, jis m pral di w sa k fè m ta renmen genyen. Ou pa dakò menm? Wè lè tanperaman misye ye, li ye. An aprè, fò l fin renmen avè l, aprè l di. M poko janm reyisi tès la non. Tès la mande pou vin a 200 200 e fòk se pou ou pou l ye. Fòk se pou mwen pou l ye? Ah, sa w te fè a, sa w fè? Sa m fè? Sa m fè a? M vann yon bagay sou mwen. Kisa w vann sou ou? Chèn mwen. Ki chèn ou? Ou vann chèn nan 200 pèso? Wi. Eka aka. Anmwey! Ok, kounya kòman w rele? Jiane. Ok. Ki kote w rete? Chache yon moun nan fè kado. Sa se mwen ou k ap swe. Avan nou te fè kado, non, chache yon moun. Anben, bon moun ou ye? Bien entendu, lè yo ekri m sou Non, non, nou chak gen WhatsApp pa nou. Hein? Hein? Ah, nimewo a nan tèt. An mwen ba li, fè, voye l bay. Bonswa. Bonswa. Poukisa ou fè w monte la? Li pa di m konsa non. Nan li pran ou vini? Ou Ou vini sou yon ki kote l ap mennen w. M panse kat bagay yo se mete. Gason fasil. Ale non frè m, ale non. Men li pran w vini, bon se toujou sa toujou. Non, se te ka ban m mete nan yon bagay. Ou gen de pwoblèm ki fè w pa ta ka reyisi lekòl. Ou limite, ou vle jwe men se sa w anvi, sinema pa konsa. E pou w twouve ke gen de moun k ap jwe dekole, sinema pa konsa. Sinema se yon pwofil ou entèprete ki pa ou menm. Ou se yon entèprèt. Limit ou enpoze tèt ou an limite w tou nan espas ke w vle itilize w la. Menm kan, m pral eksplike w yon bagay pou w konprann. Ou wè yon gadyen ki sou, ki nan yon kan, ou di tèt ou li fè mwens travay. Paske tout jwè ap kouri sou teren an. Bon, yon sekrè, ou konn gadyen an kouri ansanm a tout jwè yo pandan tout antrènman yo? Malgre se nan kan l kanpe nan match la. Ou konn poukisa? Paske menm kan m ta ba w wòl senp, Fòk lan tèt ou pa panse ke se paske w chwazi l ki fè se sa m ba ou. Sinema gen metòd li. On prend la forme du rôle qu'on interprète. Les gens, moun ki entèprete fanm ki te toutouni David t ap gade nan fim David lan, se petèt yon sè levanjil ki te bezwen fè pase mesaj la. Parèy pou Sodòm e Gomò, pou fim sa te fèt, fò te gen moun ki te aksepte jwe wòl pwostitisyon yo pou imaj la te pase. Kounye a, si w tonbe jije tout moun k ap jwe wòl sa yo, kòman w ap fè pase verite a paske w bezwen fè pase l la? Ou pa konn ap gade yon fim ou mande moun yo, ou di poukisa ou pa bo la? E poukisa w di tèt ou ke se yon gwo bagay pou bo? Men ou menm lè w ap gad fim nan ou swete yo anbrase w. Pa sa? Quand tu joues, tu interprètes. E se sa k rele krediblite. Gen bagay k ap fèt pou w pa èt kredib fòk gen du vrai ladan l. E se sa w di w ap fè la. E sa fè m gen difikilte pou m pase w casting nan paske dès le départ ou di, ou tou di m ou p ap fè dis, ou p ap fè dat. Si m di w ou reyisi casting nan konnen m mechan. Paske ou poko menm renmen sinema. M ap fè komedi m kouri toutouni 2 fwa wi nan 2 epizòd diferan. Atèl pwen te gon yon foto epizòd la te lage te fon skandal. Toutouni. Petèt m te gen menm ki bare m menm tou. Antouka non m deja se Jean Toussaint Brand, sa se non an. Non ke nou konnen ki pi popilè la se Mathias Landor, sa se non aktè a, pèsonaj la. E nou pral rapidman pale de casting. Se petèt, si tout moun te ka pase la, whatever moun nan, tout moun, nou tout. E n ap wè gen de moun ke nou konnen, gen vizaj nou konnen ki la. De aktè, aktris ki jwe deja nan seri an, ki se dè aktè nan seri a, e ki pase nan menm koulwa a ke n ap pase la aktyèlman. M pa t reponn madam nan non, l mande m kilè l ye la, m ta pral di w mont mwen an pa bon, kounye a, ou konnen m te bezwen espas pou m pase. Mont mwen an pa bon. Ok, m toujou teni pou m eksplike sa k casting nan byen avan m fè l. Bon, bon pa grav, se pa plis ou la. M toujou vle silvouplè, silvouplè, silvouplè. M toujou vle eksplike casting nan byen avan m fè l. Casting nan se lè w ap chèche yon pèsonaj byen detèmine. Pa egzanp, ou bezwen yon gran papa, ou bezwen yon grann, ou bezwen yon grande sœur, ou bezwen yon timoun, ou gen fizyonomi an, gen 2 fason ou wè fizyonomi an. La première, ou kab gade charpente fizik lan, ki wotè moun nan, timing, etc. Lòt la ou kab gade konpetans entèlektyèl moun nan, si moun nan pale tèl lang ou pa, pwononsyasyon l, teknik vokal et autres. Sa yo se des aptitudes pou detèmine sa k casting nan. Men, ase souvan lè envite nou nan casting, tout moun annik vini san yo pa konn detèmine yo. N ap gade pou nou wè nan pwomosyon an, nou bay kategori daj moun yo ki pou vini nan casting nan, ki moun ki selektif. Paske mwen menm, pou katriyèm sezon an, n ap chèche 5 moun an patikilye, 5. M si gen youn m pa wè la, nan 5 n ap chèche a. Nan kategori yo, n ap chèche 5 moun an patikilye. 5 moun. N ap chèche yon gason, yon fi ki nan laj, n ap chèche yon timoun ant 10 e 12 an, se ke m pa santi m gen la. N ap chèche jèn fi de 18 a 22 an, il se pourrait ke gen la. Epi n ap chèche, m di gason deja. So se pèsonaj sa n ap chèche. Rapidman m ba nou deskripsyon casting nan, se kado, se gratwi. Lè w pral nan casting, mande moun nan ki tip de moun li bezwen pou w pa deplase pou granmesi. Moun nan konn bezwen yon timoun, li fè tout moun vini, li pran kòb tout moun, epi li pa t bezwen yon grenn moun nan moun li ki vin devan l yo. E se petèt yon pyèj, lè w pa konnen, ou pa konnen. E m pral ba nou yon lòt espesifisite. Nou pa konn tande aktè ki di yo pa pase casting, nou konn tande sa? Nenpòt moun ou ye, nenpòt nivo w ye, ou dwe pase casting. Le pourquoi? Paske casting nan pa mande w pou gen talan ou pa. Li mande pou reponn ak pwofil yo bezwen. Tankou madam sa a, m poko wè l m wè l reponn a pwofil mwen bezwen. E depi nan jan l pale avè m nan, m wè l gentan nan karaktè ke m bezwen. Bon, paske se yon moun ki pral jwe manman Matyas. Donk, ofinal, fò m yon moun ki te gentan otoritè. Depi nan Ou konn jwe, ou konn jwe manman deja? Ok cheri, mwen sot keri m talè. Sa vle di, se karaktè ou chèche, epi kounye a ou chèche ke ou chèche valè anndan karaktè a. E m pral di nou sa k bizan, n ap etone. Li plis egzijan pou gen karakteristik fizik yo ke tèt la, paske yo ka met tèt la, men yo p ap ka refè kò a. Bon, byen ke sinema modèn nan pèmèt ke moun nan chanje kò l, etsetera, men nou pa gen sinema la ki gen tout lajan sa a. Gade nou fè konbyen mwa ap fè yon casting, moun yo pa gen lajan pou yo vini. Sa vle di pa gen lajan lan sa a pou moun nan pral fè gwo sakrifis, fè kò, bagay sa yo, pa ladan. E pou kòmanse. La, on cherche des personnages. Quand on parle de personnages, n ap chèche des figures, n ap chèche des caractères ki pou jwe, ki pou entèprete des rôles. Nou de tandans, nou menm, a itilize moun ke nou jwenn yo. Si moun nan disponib. Youn nan pi gwo bagay, pwoblèm ki genyen, gen pwoblèm disponiblite nan moun ki bezwen jwe yo. Moun nan ka bezwen jwe, l ap travay du lundi au vendredi, epi w gen yon piblik k ap egzije w 4 epizòd pa semèn, 3. E m kwè nou nan piblik sa a, wi, moun k ap di, oh, l twò kout, bay li pi long. Ou ladan l, m konnen nou tout ladan l. Li twò kout, bay li pi long, poukisa n pa bay 3 pa semèn? Nou te dwe bay youn chak jou. Sa se demand lan. Tandike tout moun ap travay chak jou. Epi pou jwenn des acteurs ki dispoze, disponib pou jwe, sa se yon lòt pè de manch. Mentnan, kòman ou defini yon karaktè nan sinema? Se, m ap fè l byen rapid paske le tan nous fait la guerre. Konpòteman, konpòteman yo. Konpòteman yo se des aptitudes ke yo itilize nan sinema. On n'a rien inventé. C'est une lecture de la personne qui crée le personnage. C'est une lecture exhaustive de la personne qui crée le personnage. Se lè gade moun k ap viv, yo vin panse ak sinema. Dayè m toujou di sa depi lè m te kòmanse nan fòmasyon, la vie c'est comme le cinéma. La terre c'est comme le plateau, le plateau où les acteurs évoluent. Et on a trois caméras, le Père, le Fils et le Saint-Esprit qui nous observent. Epi, depi kote w fèt, ou sot nan vant manman w, bam, yo di w aksyon. Lè w anndan, se nan casting ou ye, lè w sòti, boum, ou tonbe dwat nan aksyon. Lè w sòti, w ap kriye pou lèt, ou kòmanse di, a moun y ap bay twòp blag, ou tonbe deranje yo. Lè papa w, manman w kòmsi twalèt sou kaka. So, ou antre nan yon anbyans kote w kòmanse deranje, ranje, deranje, ranje, men se la kòmanse laksyon. Anpil moun wè sinema tankou yo toujou wè kote difisil, oh kòman l fè fè sa, kòman l fè fè sa. Les personnages sont ceux que vous rencontrez dans vos milieux respectifs. Pa egzanp, moun k ap fè zen nan mache a, se de moun ou kwaze tout bon. E li gen yon non. Pèsonaj sa gen yon non. Christelle, ou kapab di m non pèsonaj sa? Tip de pèsonaj sa ki zenyèz la? Ki zenyèz la? Kòman l rele? Karakteristik la? Ou pa raple w? Li menm se yon jenital. Èske se yon jenital? Wi, se yon jenital. Karakteristik moun ki zenyen, ki renmen fè bri, ki renmen. Moun sa yo ou prete yo dèfwa lè yon moun dwe w pa vle peye w, so ou prete moun sa yo pou al touche pou nou. Konbyen moun ki konn al touche la a? Gon pwovèb, gon prensip ki di, ak figi m vann nan, se pa avè l mwen vin touche. Sa vle di respektivman moun nan konnen Ayisyen pa bon peyè. E misye se yon egzanp. Misye pa ki peye menm menm menm, sa vle di m oblije kwense l tout kote pou l ban m kòb mwen. So Ayisyen dwe di. So tip de moun sa yo ou konn prete yo pou lè w bezwen al touche lajan w, pou al touche l. Karakteristik sa a m kwè se jenital, se de moun ki konsa. Vantru, lè m di vantru tout moun gen enpresyon ke se vant. M ap di nou la se yon ti fòmasyon rapid m ap bay. E m panse petèt byento ofri yon espas a 5, 10 moun dèfwa pou m bay plis nan sa m genyen, paske m pa vle mouri a tout, e sa manke rive m la, m anvi bay kèk ti kal ladan l anvan m mouri. So, Vantru se yon pèsonaj li menm ki djòlè, ki toujou, ki pale sa l pa konnen, men ki toujou bezwen fè wè l, paske meyè fason pou l fè wè l se nan fè manti sou pwòp tèt li. Epi plita, tout bon zanmi l ap kite l paske tout sa l te di sou vi l te manti. So, Vantru se yon karakteristik konsa, yon djòlè. Ou pran Anal se yon timid, yon moun ki timid, yon moun ki toujou tris, yon moun ki toujou pè, yon moun ki lach, se yon anal, yon tafyatè tou, se yon anal. Epi ou jwenn youn ki rele serebral, se yon entèlektyèl, yon entèlektyèl, moun ki konnen l konnen, moun sa yo, yo toujou ap gad moun pa anba, kòmsi y ap gade w anba zye, yo toujou panse ke yo gen plis fòmasyon ke tout moun, yo toujou panse yo pi ekilibre ke tout moun. Sa yo se de moun ki bay tèt yo plezi pou yo desann moun epi pou yo monte tèt yo. E answit, il y a le naturel, les gens qui n'ont aucune expression. Gen de moun w ap gade nan lavi ki pa gen okenn ekspresyon. M toujou di gen yon grenn prensip nan lavi, se de ekstrèm, swa w santi bon oubyen w santi kaka. Si w panse w ka plase w au centre, au milieu, ou se yon envizib. Gen de moun ki abite nan zòn ou, ou tande yo di l mouri, ou di kiyès? Yo di w ti nèg gwo nwa, ou di Pòl? Non. Lòt ti nèg gwo nwa, ou di Jera? Non, non, non. Lòt ti nèg gwo nwa, Edmon? Non! Finalman se yon moun ki nan zòn nan, ki viv chak jou men pa janm gen moun ki wè l. Si l te lèd, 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 yo t ap wè l. Si l te wo, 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 yo t ap wè l. Si l te kout, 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 yo t ap wè l. Si l te gra, yo t ap wè l. Si l te bèl, yo t ap wè l. Men kòm li pa plase nan ekstrèm yo, kit se nan konfigirasyon fizyonomik, kit se nan ekspresyon, nan sa k ap sòti anndan l, li vin on moun ki pase envizib. E m sonje, te gen yon ti dam lè m lekòl, epi ki di, epi ki kwaze m nan rekreyasyon, epi l gen yon bagay ki tonbe m pran l pou li. Li di, ou lekòl la? M di, wi. Li di, depi kilè? M di, depi lè lekòl la lekòl la. Li di, epi m pa janm wè w. M di, o, li ka difisil pou wè m, paske lè m gad nèg ki lekòl la, lè m ap gad chapant mesye k lekòl yo, menm mwen m konn ap gade yo, m konn panse m nan fim. So, ofinal, se nòmal pou zye l pa janm tonbe sou mwen. Paske w te envizib. Paske m te envizib. E kisa m te fè lè sa a? M te konnen m pa gen atou fizik lan, paske gen anpil moun ki konprann ke lè w pa gen atou sa a, ou pa ka chèche nan lòt kote. Ce que j'ai fait, m konsantre m plis sou lekòl la, byen ke m toujou di sa wi, bote menm defwa se defi lavi w, li vin fè ke moun pa gentan wè sa k nan tèt ou, yo plis ap gad sa w sanble. E sa w sanble pa toujou sa w ye. Diferans lan se ke moun yo kwè ke si w bèl ou bon. Non, si w bèl ou ka pa bon. Dayè si w bèl yo ka pa menm ba w tan pou w bon. Paske lè w bèl yo kontan w anpil, menm jan lè w lèd. Lè w lèd, tout sa k pèdi se ou, tout sa k manke se ou, pete pete se ou, so final, tout bagay sa yo gen pwoblèm. Definisyon pèsonaj yo se, jan m di nou an de, pa egzanp lè w leve lakay ou, gen ti frè w, gen grann sè w, gen manman w, gen papa w. Plus tard, gen pwofesè lekòl la, un peu plus tard, il y a le pasteur, un peu plus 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 tard, il y a le policier, le juge, il y a le président, les ministres, les sénateurs. Les gens que tu rencontres pèmèt ou fè yon modulasyon nan vi w. Bonjour manman. Tandis ke ti sè w la nan menm chanm avè w, w pa salye l. Papa w depandaman de otorite l, ou chanje. A chak moun w ap rankontre nan vi w, ou chanje. Ou poko janm wè yon moun pran telefòn l ap pale yon moun. Sa k ap fèt la pitit, ou anfòm? E pa m ba w depi maten mennaj li rele. Alo? Bébé, ça va? Le rythme. Paske an fonksyon des gens qu'on rencontre, gen yon seri de bagay ki chanje. E se yo menm yo mande w pou fè nan sinema a. Maintenant, ce qui est différent, c'est que sinema a, li mande w yon bagay ki objektif, mode de vie ou varye selon sa w rankontre pandan jounen an. Il y a un scénario qui est écrit, on te demande d'appliquer le scénario, maintenant, w ap egzekite egzakteman sa yo mande w la. Avèk yon ti plis, plis lan se kesyon konpòtemantal, ou ka gen yon atou. Paske genyen plizyè tip d'ekspresyon, ban m kòmanse rapid avèk nou. Pa fòt mwen nan si nou ap base vitès la. Gen ekspresyon fasyal. Gen moun vizaj yo pèmèt ke yo ka entèprete plizyè bagay alafwa. Gen moun ki pa bezwen deplase pou vizaj li di l grangou, vizaj li di l tris, vizaj li di kè l kontan, vizaj li di li nèvez, etc. Vizaj li di pou li sa bouch li ak kò l pa oblije di. Gen de moun ki pa gen fas la, gen moun ki gen figi ki detire tankou lè yo koud kap. Gen de moun figi yo dwat, san anyen. Menm lè yo tris ou pa wè sa. Lè yo kontan tou ou pa wè sa. M gen moun ke m konnen, papa m se yon egzanp, m pa ka konn lè papa m kontan avèk lè l tris. Sèl lè m ta konnen l kontan fò l griyen dan l. E fò l griyen l byen pou m pa panse se chare l ap chare yon moun. Sa vle di gen moun ki gen difikilte pou yo jwenn ekspresyon sa a. E pa tout moun ki genyen l. Ou ka konte sou dwèt ou de aktè ki genyen l. E de aktè lan mond lan pou mwen menm ki plis genyen l, se Morgan Freeman avèk Denzel Washington. Ki fè tout sa yo avèk Will Smith. Yo fè tout sa yo vle san yo pa bezwen deplase. Leur visage gen posiblite pou yo. E sa k fè, anpil moun pa konn sa nan sinema, on peut faire un sport avec visage ou. Lè w leve le maten, pa di e grimas m ap fè non, w ka fè, ou fè vizaj ou fè tout bagay pou vizaj ou pa rete nan yon direksyon inik, pou pa inèkspresif. Lè yon aktè, yon aktris inèkspresif, se tankou m ta ka di w, se yon bagay w ap li ki gen yon sèl fraz. A plizyè, kòmsi, ou konn wè lè yo ba w fè liy, kan ou te lekòl, se kankou se plizyè fraz ki di menm bagay la. Quand tu n'as pas d'expression de visage. Lòt la se ekspresyon kòporèl. Sa angaje tout kò a. Men genyen diferans ant l'expression corporelle théâtrale et l'expression corporelle cinématographique. Bien que pour bien vous dire, m pral fè yon eklèsisman ki petèt kap deranje anpil moun, on ne fait pas du cinéma sur YouTube. Nenpòt moun ou tande di w k aktris sinema oubyen k aktè sinema sou YouTube, di l mwen di se manti. Sa moun yo ap fè sou YouTube la pa sinema. Li ka tout bagay. Li ka sine la, sine ta, sine sa, pa sinema. Paske sinema li genyen tout yon ansanm de règ ki makònen plòtonnen avè l. M poko konnen si m poko m pa konn si nou gade fim ki make konsa. Fim nan kòmanse yo di w un film de Richard. Écrit par Richard. Kamera Richard. Scénario Richard. Acteur principal Richard, figuran Richard, espectateur Richard. Miltipliye yo, miltipliye Richard yo. Epi m te konn bagay m t ap di sou casting lan, m pa t rive nan dènye egzanp lan. M t ap tann yon aktris ki t ap pale nan youn nan emisyon televizyon yo ke m pa bezwen site non, ki di li menm li pa konn pase, li pa konn pase casting. Lè gen yon fim la li ka ale l al jwe. Epi m di, ou gen pou wè pitit moun yo ap tande bagay la nan televizyon, yo pral panse se vre. Pa gen okenn aktè, kèlkeswa non w genyen pou yon pwojè fim, ou pa pase casting. Di nou poukisa? Paske fim nan e pa papa w ak manman w ki te ekri l. Moun ki te ekri l lan bezwen yon pèsonaj, fò w vin di l, vin di l pou l wè si w ka fè l. Aktè nou wè ki pi selèb nan mond lan la a, tankou lè w pran Johnny Depp, ki jwe tout tip de fim, kit se imou, kit se fim de jan, kit se fiksyon, kit se fantastik, whatever, jan sinematografik, yo pase casting. Ou konn poukisa? Paske fim nan, moun ki ekri l la lwen de moun yo pral chwazi pou fè casting nan. Se sa k fè epizòd yo rele direktè de casting lan, moun yo rele direktè casting lan, li pa t oblije aktè a. Pa egzanp, pandan m ap vin la, m di gad yon blag mesye, e pa tout sa m te aprann lekòl yo m pa fè yo. Epi m ap reflechi kisa? Kòman fè e mwen menm k ap vin pase moun yo casting lan? Sa pa gen rapò avè m. M ka gon moun ki konn ki tip de pèsonaj nou bezwen epi ki vin chita ki pou chwazi l. Men an Ayiti, si se pa atis la menm ki vin fè casting lan, li p ap pase. Maintenant, je crois que j'ai tout dit. Si nou gen de twa kesyon, m ap reponn epi n ap pase otomatikman nan kas. Gen kesyon? Bien entendu, tout sa w di yo la, yo te dwe ekri. Yo te dwe ekri. M panse ke nou pa gen kapte tout. Ah bon? E sitou non yo, e pèsonaj yo. Wi, men fòmasyon t ap toujou brèf, paske tan an t ap toujou difisil. Paske si te gen yon, kòman m ka di sa, yon moun dèyè, oubyen yon bagay. Se yon bagay nou ka eseye panse avè l, wi, sa w di a la. An atandan, mwen fè yon ti kanpe la. Se yon bagay nou ta ka eseye panse avè l. Pèmèt ke nou gen yon ti bagay nan men nou pou nou. Poukisa nou toujou ap vire tout kote? Mwen menm k ap pale avè w. Yon ti bagay. M pa ka fè egoyis la, gen twòp moun ki bezwen. So, m kapab eseye fè yon bagay rapidman ki pou pèmèt ke nou fè konesans avèk sa. Je vais vous dire. M pral di nou yon bagay ke petèt tout moun p ap di nou. Nan sinema an Ayiti, pa gen lajan. Men sinema a ka fè de ou yon moun ki fè lajan. Tout moun ki sou YouTube di nou ke y ap byen viv. Petèt yo pa konn definisyon sa vle di byen viv. Paske mwen si ke gen de moun k ap fè de metye ki pa osi vizib, ki pa osi sirekspoze ke moun ki sou YouTube yo, ki fè plis kòb. M kwaze de moun k ap fè elvaj ki fè plis kòb. M kwaze de moun k ap fè bòs mason ki fè plis kòb. M kwaze de moun k ap fè pwostitisyon ki fè plis kòb. M kwaze de moun k ap vòlè, bon sa yo menm yo toujou fè plis kòb. Ki fè plis kòb. Bòs mason e pa isit la non yo fè pou yo fè kòb sa. Isi? Oh Sendomeng, e pa Sendomeng yo fè. Non, m pa oblije. Lè m di m kwaze de moun, m pa oblije espesifikman. Ah ok, padon. Ap poze blòk, padon. Li pa oblije espesifikman Sendomeng. Paske m wè plizyè lòt ti kote, kote moun bòs mason. Pa egzanp, m pral di nou. Èske nou konnen se sèl ann Ayiti? Bon, pa sèl ann Ayiti, m ka met Sendomeng ak kèk lòt peyi, ke kòdonye pa rich. Mwen gen chans kwaze yon kòdonye an Frans, se te yon milyonè, wi. Èske nou konnen moun ki rele Gucci, Armani, etsetera yo, se de designer òdinè ki sòti nan gran peyi, ki bagay? So, se parèy, se lè w gade, lè w kwaze yon kòdonye dans le monde modèn, se yon milyonè. Nèg k ap fè soulye a. Paske genyen de soulye ki sòti e 12 grenn ki sòti ladan yo. Paske se a men kòdonye a menm li koud li. Lefètke l koud li a men nan, konn konbyen l ka koute? Li ka koute kòb pou achte yon men. Paske se de moun, menm jan a machin, gen de modèl machin ki fèt, gen de kousen w ap gade, se a men yo fè. Donk moun kòdonye yo, yo peye yo pou yo vin fè kousen yo a men yo. Paske kòdonye ann Ayiti rezime a ranje soulye chire. Kòdonye dans le monde, tout gwo kousen w ap gade nan machin ki pi modèn yo, se kòdonye menm ki vin koud yo, e se pa nan machin, se a men. Se sa k fè, otan ke machin nan li chè, se otan ke gen anpil bagay manyèl ki fèt ladan l. Ti machin n ap gade nan lari yo la, petèt non, men ti machin nou wè ki kouche atè k ap vann 200, 300 mil dola yo, anpil nan bagay yo se a men, se manyèl yo fèt, e se dè ekspè yo pran pou vin fè design, vin koud kousen an kwi, etc. Bon, kòm gen YouTube, si m manti, n a gade pou mwen. Epi bon, kòm il n'y a pas de question, m ap pran ti poz de 10 minutes epi on passe à autre chose. Kòm pa gen kesyon. Petèt pa gen kesyon vre? M jwe yon film san m pa pase casting. Ou menm? Ya. Bien entendu, m pa konnen sa k twò film nan, sa k twò sot di talè a. M sot ap eksplike. Retire, retire mask ou. Ah bon. Retire mask. Ok, retire. Manman ak pitit. Non, men figi w pa vle di figi pa retire mask la. Non, manman. Retire mask pa w la. Ou p ap gentan. Ok, m wè nou sou pwofil nou te ekri. Non. Nou pa ekri nou pandan nou vin la? Non. Mwen te di konsa, mwen ki te ekri nou. Ok, pa bon. Ok, m te wè w avèk yon moun, m panse se manman w pitit. Non, e li k manman m, mwen m se pitit li. Ok, mwen mèsi. Pa gon kesyon non. Si nou pa di nou bagay. Ale. Talè n ap pale de tout moun ki sou YouTube, a wi se pa sinema. Donk sa yo fè sou YouTube la, kisa li ye e toutfwa sa ou vle fè a li menm èske kisa li ye? Videyo film. Sa fè sou YouTube la rele videyo film. Videyo film se tankou teyat filme. Teyat filme se pran yon kamera, kenbe yon sèl grenn plan. Ou poko janm gad bagay sou YouTube? Wi. Fò m di w m fè mye, e pa pou manti. Byen evidaman. Moun ki gad bagay sa san fanmi, w ap wè li fè mye. Nou ka pa gen plis moun ki swiv nou, paske se pa konsa l ye. Men an reyalite nou fè mye. Paske an Ayiti nou ka pa preferansyèl, men nou referansyèl. So, depi w gentan gon grenn plan, pa gen enjenyè de son sou plato w la, sa vle di, sou plato Matyas an fanmi an gen enjenyè de son ki pran son an apa. A tout sa nou jwenn anpil erè wi, men nou fè l kanmenm. Nou gen moun ki filme an, nou gen moun lan montaj la, nou gen pòs pwodiksyon, epi nou gen yon lòt travay ki fèt, epi nou chita a plizyè kamera. N asire nou ke nou fè mye ke sèten moun. E sa m te anvi di talè a, lè m di mwen jwe film nan, m te vle, se sa m te anvi di paske ou te di ke moun ki sou YouTube yo pa jwe film. Non, yo filme men se pou sa tout moun ki sou TikTok yo, sinema ap fèt tou. Moun ki sou TikTok yo, gen moun sou TikTok ki travay plis ke moun ki sou YouTube la wi. Gen moun ki sou TikTok la ki tèlman fè efè, chanje makiyaj, li parèt 25 fwa nan yon bagay, li fè plis ke yon moun ki fè yon videyo sou YouTube la. M pral montre w kòman videyo a pase. Depi lè fim nan kòmanse a gon moun ki mete men l konsa nan yon mi k ap pale yon lang. Lè yo resi kite l, yo montre yon moun ki chita konsa sou yon tab k ap pale yon lòt. E lè yo resi kite l, yo montre yon moun ki kanpe konsa k ap pale yon lòt. Epi ak 3 sa yo sot la, al la, sot la, al la. Tounen la, beng, li fini. 45 minit. Epi tout moun satisfè. Yo renmen bagay la amò! Li bèl! Paske nou pa egzijan. Epi nan tèt moun k ap gade l sou YouTube yo panse yo gade l gratis. Pa gen anyen k gratis nan mond lan. Depi kote w ouvè telefòn ou, ou branche YouTube lan, pa gen anyen k kòmanse gratis ankò. E lefètke nou pa egzije yo tou, yo pran medyokrite an, y ap fè ti monnen avè l, epi yo satisfè. But, se nou menm, paske nou se yon pèp ki pa egzijan. M pa di w, gon aktè ki vin travay avè m, li di m, Matyas, fè sèn yo pi long non menn. E konsa YouTube mande l. Gon nèg la ki sispèk paske l te di m sa tou. M di konsa, konsa YouTube mande l, m di kounye a ok. Lè kounye a m jwenn yon òf pou n al fè yon lòt bagay yon lòt kote. Yo rele m kounye a, lè y al gad sa m te fè. Yo pral di e medyokrite sèlman m te fè. M di m pito soufri m pa fè kòb nou di sou YouTube la, men m remèt yon bagay omwen de kalite ke moun ka apresye. Yo pap toujou bon, paske se lavi. Men omwen ou ka jwenn yon epizòd ou de nan mitan 50, ou twouve ki te trè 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 byen reyalize. E pou mwen menm se konsa lavi ye. Bat pou fè mye ke tout moun, menm kan li ka koute w plis ke tout moun. Mye, menm kan li ka koute w plis. Se konsa m kwè. Epi misye pa gen kesyon ankò. M ap pran yon poz, apre sa nou pase nan silans. Moun padon, m se yon moun ki bouke vit. Mesye se Ève ap rele nou pa rapò a lis lan talè. Ban m 2 minit. M ap mete w fas a yon sitiyasyon san m pa ba w tèks. Se ke m te dwe fè, men m pral mete w fas a sitiyasyon. Ou gen 2 tès ou pral pase avè m. Ou pral pase yon tès, piske m pral mete w a, ou pral pran yon eprèv. E se ou menm avèk eprèv la. Sa m pral fè avè w la rele freestyle. Ou pa gen anyen ki ekri, m ap jis ba w yon konpòteman pou w adapte. Ou pa gen anyen ki ekri. Ou jis gen pou w fè yon konpòteman. Ou nan yon sitiyasyon kote ou nan w ap reprezante pou yon jèn fi. Ann mete swa Matyaline oubyen Matyaline. Reprezante kòmsi antanke mennaj. Antanke mennaj. Ann imajine ke l gwòs. E ke w ap vin kote yon papa ki akayè. Papa pa p reponn ou, l ap tande w. Ou gen pou jistifye w ou menm. Jistifye. Pa mande m esplikasyon, silvouplè. Paske se Jistifye w. Nan sans ki fè w ye a. M pa egzije w yon tanperaman. Vini prezante m epi. Pa eksplike m sa w pral fè a tou. Jistifye. Bonswa atè a. Non pa m se Louis Silus. So, jodi a m vini la pou yon rezon ki vrèman, m pa konn koman m te ka di sa paske m pa renmen ti moun yo deja. Men, ou konnen ke, ou konnen ke m renmen pitit fi w la, ki se Matchanida. Epi, mwen gen yon relasyon avè l, sa fè kèk tan. Sa mal pase antre nou, m pa konn si li kòmsi l ap kache yon verite. Mwen menm m deside vin la poze tout verite paske m pa kapab ankò. M poko wè kòman m te ka kòmanse paske m pa. Marcelinda ap tann nan biwo a. Ok, m se nan manje. Manje, manje. Èske w panse w konvenkan? Bon, m kapab di l, paske depi de moun renmen, pa gen anyen k pap fèt. Paske m renmen l anpil. M prè pou m fè tout sa, tout sa, tout sa l vle, tout sa w vle pou nou pou w gen timoun sa. Si m ba w l w ap pran l, mèt tou ba w l wè lakay w avè l. Men non, ke Hein? Matchanida ou ban mwen an. Wi. Sensèman m pa ka di w wi ban mwen paske m lekòl toujou m poko konn kouman reyaksyon paran m ap ye. Ou lekòl toujou ou gen fanm? Se. Sa w bay manje liv yo? Non men m ap fè tout sa k depann de mwen jiska deja. Èske w prèt pou vòlè pou mwen? Bon, ou konnen pè a menm mwen menm m pa t ap aksepte pitit li vòlè, vòlè pou mwen. Non, sa depi m pa konnen. M ap fè yon bagay ki byen, m p ap fè bagay ki mal pou pitit mwen. Paske m pa ta vle pitit mwen sòti vòlè, si m konnen. M espere w konprann mwen paske bagay yo pa fasil. M lekòl, bon ti mal di paran m, m ap di sa kanmenm, men si m di yo sa. Sa vle di moun nan ka w pa konnen si w gwòs pap nan? Non, yo poko konnen. Se m te deside fè pa avè w anvan, pou kòmsi pou m te. Paske w te pran kou pi fasil la? Non, paske m renmen mennaj mwen, m gwòs. Ou gon chans wi, ou ka pa gentan eksplike moun lakay ou konsa. Poukwa pa? Pou mwen, an konpreyansyon kòmsi. Ou te jèn. Ou kòk ou ye, pa m nan kòk. Ok, ou pa t janm fè timoun ti renmen lekòl? Ou pa t janm fè ti renmen lekòl tou sa? M al an konferans de près, m fèk sot di sa yo. Ok, pran yon emosyon. Chwazi youn nan aprè yo. San mo, san pawòl, ban m pase fè emosyon an. San mo, san pawòl. San ekspresyon, vizaj ou sèlman. Sèlman vizaj ou pase. Zong pa ladann, men pa ladann, bouje pa ladann. Ok, mèsi. Bay Hervé non pou koupe. Mwen ba nou rezilta sou pwojè sa. Ban mwen yon lòt moun. Ann fè sa pi vit silvouplè. Yon lòt moun. Yon lòt moun, ou ka remete mete l ankò. Mete grimas. Fè grimas. Konprann? Mete grimas ladan l. Mete fè grimas. Bon sa prèske. Li kokobe pou l nan. Vini! Oh, bagay la pap. Men, ou al mete kisa? Lòt bagay? Al mete l. Tankou mete bagay nan bouch, Non, non. An palan de ekspresyon, sans, santiman. Ou la? Plizoumwen, chita la. Yeah. Paske mwen, lòt la pa gen bagay pou li menm. Kòman w ye? Ok. Ou pral fè pou mwen yon timoun k ap anmède, kòmsi k ap poze pil kesyon. Ou konnen timoun k ap pede poze kesyon, vin poze yon kesyon, vin poze yon lòt, vin poze kesyon, vin poze yon lòt. Ou ka fè sa? Ok. Ou pral jwe pou mwen yon timoun k ap poze anpil kesyon, san kanpe. Li pa menm bezwen reponn li menm se kesyon l ap poze pou l konnen. M si ke ou te pase etap sa. Ou konprann sa m di an? Ann ale. Kijan w ye? Kijan, ki bò kote w abite? Ki bò, kijan manman w ye? Kijan manman w rele? Kijan papa w ye? Kijan sè, èske w gen sè? Èske w gen frè? Èske w te, nan ki lekòl ou te ye? Ou te ye? Èske w te konn fè, konn fè grèv lari lekòl? Èske w te renmen jwe lè w te piti? Èske w te èske w te renmen manje lè w te piti? Èske w te renmen bwè? Ok, w pral fè l yon lòt jan. Mwen vle w poze kesyon yo paske w bezwen repons yo. La ou jwenn kesyon yo. Men m bezwen w poze kesyon yo tankou ou te bezwen repons yo. Tankou se yon moun ki ou care pou jwenn repons yo. Ou kapab? Ann ale, ann freestyle. Kijan w ye? M pa sonje. Ou pa sonje? Non. Oh, men la, ou pa la. Silvouplè, ban mwen silvouplè. Ban mwen kounye an, ban mwen li tankou yon timoun ki renmen poze kesyon. E pa ke l bezwen repons la non, men li, depi nan poze kesyon ou santi li pa anvi repons lan, men kon w pa reponn li gentan jwenn yon kesyon. Epi fòk ou modile tou nan tenm vokal ou, fòk ton an chanje, fòk dèfwa w poze kesyon ou parèt tris, ou poze kesyon ou parèt w ap souri, fòk mwen santi karaktè yo mache nan kesyon yo. Ou kapab fè sa? Kòmsi, bon, lè w ap pale pou m pa santi m tris. Non, m pa di sa. Fòk ou varye nan ekspresyon yo. Fòk chak kesyon w poze, fòk ou gen yon ekspresyon ki mache ak kesyon yo. Gen de kesyon ou anvi konnen, w ap tann repons. Gen de kesyon tou, ou tankou e tèt ou poze l. Gen de kesyon tou, ou poze pou granmesi. Men fò chak kesyon ou poze gon ekspresyon vizaj kala kala. Ou kapab? Ann ale. Kijan w ye? Kijan w ye? M pa sonje. Sa k fè sa? Paske m pa sonje. Oh bon, manman Hein? Manman w te ba w non ou manman w di w kijan w ye? Gen lòt manman. Ah, sa k fè sa? M pa konnen non. Bon, ou konn non. Ou anvi konn non m? Wi. Lè m konnen l, m ap di w. Ah, m anvi konnen kounye a tou. Kounye a pou m di w non m? M pa konnen l kounye a. E ou menm ki jan w ye? W ap ban m non avan, anvan m ba ou non m, w ap ban m non avan. Paske m poze kesyon an anvans. M pa konnen. Reflechi byen. M pa konnen. Silvouplè, reflechi byen. Kontinye poze kesyon. Kijan manman w rele? Manman m? M ap reponn kesyon an, men se yon kesyon pou m poze. Èske w konn danse? Ah wi. Èske w ka danse pou mwen? Ah wi. Danse pou mwen. Men kot mizik la? Mete, fò se yon mizik? Ok. Tande. Epi ou konn sa w fè mwen? W ap deplase, w pral nan sal la, w pral devan, san w pa di moun anyen, w ap tonbe danse. San w pa di moun anyen. E fòk ou pa ri. M ap gade w lè w wè talè. Devan, devan, devan nèt. Devan nèt. Ok, mèsi. Kounya la vin pran yon emosyon. Ok, se fini. Se bon. E yo ekri non an papye pa egzanp? Ah ben ok. Swivan, oubyen swivant, Hervé. Kijan w ye? Station. Kote w ye? Dèyè. Dèyè. Sot mwen? Poukisa w vin nan casting? M patisipe ansanm avèk nou. Sa w bezwen nan o final? O final, m vle devni yon gran aktè menm jan avè w, paske m se yon gran aktè. Pa gran aktè, gwo non ti chen. Ou bezwen vin yon gran aktè. Ou renmen sinema poukisa? Pou tout moun ka konnen w, pou fè kòb, pou vwayaje, poukisa? Non, pou lanmou. Ou renmen l anpil? Kisa w ka fè pou sinema? Ki sakrifis ou ka fè? M ka fè anpil sakrifis. Menm jan ou ye, m vle di paspò m avèk tout telefòn mwen se sakrifis m fè pou li paske m bezwen l. Paske m vle albòm Ou pèdi paspò a tout telefòn ou ye a? Wi. Kijan w fè pèdi l? Paske kote mwen ye a, m te oblije al yon lòt kote pou m te ka jwenn li. Ok. Egzèsis ou a byen senp. M p ap ba w plis eprèv ke sa. M pral evalye w dan la mele. M pa konn kòman n ap rekòd sa. W ap sòti deyò a, w ap jwenn yon, w ap sòti deyò a, fòk ou vini, fòk ou jwenn minimòm, fòk ou mande moun pou jiskaske w jwenn 200 peso. Depi w jwenn 200 peso, ou reyisi tès la. Se pa kòb pa w pou l ye non, ban mwen pòch ou, foure men w nan pòch mwen. Kite kòb pa w la la. Kite sa la. Ou bon? Pa gen ankò? Sa w pral chache ap ede w peye machin pou y ale sa. 200 peso. Deyò. Oh, si w pa jwenn li anndan li bèl. Anndan. E deyò, e deyò, e deyò. T ap twò fasil. Suivant. Pa ti eprèv ki difisil non, mande moun 200 peso lè se lwen. Suivant. Mwen di sa, 200 peso. Ou nan fan club Matasen Joy depi Ayiti, ou vin pase casting. Tann lè tounaj mare pou. Al chita. Suivant. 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 Kòman w ye? Kevin. Vin poste. Kevin Macalista. Sa w vin chèche? Depi m timoun, mwen renmen sinema, m te toujou. Retire mask la deja. Depi m timoun, m renmen sinema, m gad seri anpil. M te vle wè, m toujou anvi wè m nan yon fim tèlman. So, nenpòt pèsonaj la, depi m gen kritè avèk karaktè ki nesesè pou ke m ka jwe l, mwen posib pou m fè a. Ou fè eksperyans deja? Wi. Ak kiyès? Bon, se te ann Ayiti, gen yon fim jèn yo lakay mwen te genyen, mwen te vin al sèvi kamera, yon seri de bagay, men m potko janm prè pou m pase dèyè kamera, paske m te toujou di ke m p ap pase dèyè kamera nenpòt kijan. Devan oubyen dèyè? Dèyè kamera pa filme, devan filme. Devan, ou p ap pase devan kamera nenpòt kijan. Ok, vwala. Paske m di nan 10 an m ka wè fò m fè sa m ap fè a byen. E nan 10 an m ka di wow! Donk, se pa ke m pa vle kòmanse piti, men menm lè w kòmanse piti, konsidere ke w ka gen yon moun kèlkonk, yon zanmi ka di, bon, ban m ba w kout makiyaj, epi tou bon, m vle filme w. M pa t ko gen sa, m pa t ka jwenn ditou. M t ap bay kout men pa m, jan te jwe wòl yon metè an sèn. Sa vle di ke m pa pwo ladan l, men m te bay kout pa m, mwen te mete ladan l. Ou jwe wòl metè an sèn deja? Bon, m fè sa m kapab. Ok. Ou konn joure? Tout moun konn joure. Joure m. Lanmèd. Men joure m asire w ke m vekse. Toutotan m pa vekse, ou poko joure. Joure m jiskaske m vekse. E depi m vekse w ap wè sa. Ok, lè w di joure, èske se. Joure m. Ou mande m pou m di w kijan pou fè. Non, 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 non. Joure m. A monchè, mal sou malpwòpte monchè, ou pa ka, non, ou pa ka vin la epi tou ou rantre sou stab la la epi tou ou manje pat pou ou, ou manje, non. On kaka chonye. Ou pa sipoze aji konsa, ou pat, li pat pou ou, so ou pat mete, ou pa gen dwa retire l, ou pa gen dwa, bon si te gen pwazon te pou ou. Yo di m touye w. Non, kaka, on kaka santi w ye menm. On kaka chonye. M pa vekse. Ou ka chwazi pa vekse. Joure m toujou. Ou ka chwazi pa vekse. Men nan lavi reyèl. Si m joure w ap vekse. Joure nèg la w ap. Non, m ka pa vekse. Non, si m joure w. Joure m pou vekse. Non, tande. Joure m pou vekse. M ap tèlman joure, m ap tèlman kredib, w ap panse e tout bon. Joure m pou vekse. Joure m pou m panse ou te gen pwoblèm avè m. Joure m pou m gen enpresyon ke ou te gen pwoblèm avè m e okazyon w t ap tann. Joure m joure w. Joure m. A monchè lanmèd monchè Mathias menn. Ou pa ka vin la epi tou ou annik antre kòmsi. Sa se yon bon zanmi w ap joure m nan. Ou konn lè w ap joure yon nèg an patnè. Kisa w ap fè la? M mande w pou w joure m pou m vekse. Pa gen anyen w di m la ki. Ou Non, tande. Ou te di m joure w pou vekse m ka pou patnè m epi vekse. Ou dakò ansanm avè m? Se deja ta kaka pou nèg la vekse menm. Nèg la di se kaka pou vekse. Vekse m pa vekse. Li la pou joure m li pa vle. Ou ri ou sonje ou pat ka joure. Joure m nèt. M ka di yon bagay. Sa gen dwa rive m pa konn kritè, m pa konn pa. Non, pa janm fè sa nan casting. Ou gon pwofesè, e mwen k ap mande w, e mwen k ap pase w casting nan, e pa ou k ap eksplike m. Sa m mande w yo, eseye fè l pou jiskaske m mande w lòt. Jiskaske m mande w lòt. Li pa ti jan. Chè gèt manman w, joure nèg la non. Misye rete gade vouzan monchè. Non, se yon malpwòpte, se yon zòt jwe la menm. Misye sot jis kote vin la. Monchè gèt manman w, ou pa ka vin la panse w ka moun ki antre la nan sal la la, w ap pede pale w pa kèt bann boutchet panse w ka enstwi moun epi tou ou pa konn mèd menm. Ou pa konn anyen menm. W ap pran pòz pale ti fransè, fè makak, ap di men kisa sinema ye, ou lè moun ap fè YouTube, ou boutchet menm. Ou pa anyen, ou pa yon mèd menm. Monchè pou langyèt manman w tande papa. Pa vin fè kaka nan figi moun la non. Plis ou mwens se la misye anvi joure. La rantre, rantre nan chan an. Pran emosyon. Pran emosyon. M panse si nou pouse w ou ka fè mye. Pran emosyon. Ou pral fè egzakteman sa emosyon an di. Men si m te joure misye m t ap panse m konprann. M al fè yon fòmasyon, m joure yon ti dam. Li tonbe kriye. L al di w m te konprann sa m t anvi di l. Konplike. Koyensidans. M joure l anpil wi. Poutan m jis joure l. Li konn wè jan mwen m ap fè. Ann ale non. Fache. Non, e figi w wi pou fache a pa ou tout kò w non. Ok. Monchè m pa nan kaka ansanm. Non, non, pa gen mare ekspresyon. Kounye a misye sou joure m. Ou vle m fache? Boo, je pou pase casting nan avè l. Ou fache? Non, m poko fache la. Degaje w fache. Non, serye. Non, m pa serye. Lè mwen k ap eksplike w. Ah, ou eskize m. Si m konnen m pa di w m kite w ale. M ap ede w, ou pa dakò. Ou genlè pa konn fache oubyen se konsa w fache? Se konsa w fache yon moun ki di w pa p vin biwo fache. Non, ou konnen pa la egzajere, mwen imajine ke m vin la m fache epi m pa vle moun manyen m. M ka toujou gon karaktè m non moun pa manyen m. Kounya si w pa esplike m m pap konn si w fache. Fache. M kontan m wè w kontan. Sa fasil. Fache kounya. Tris. Souri. Kriye. Sa se sa, sa difisil pou mwen anpil. Sa difisil pou mwen anpil, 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 anpil. Mwen bay sa, mwen bay sa silvouplè. Mwen bay pou korije. Nan bay nou maestro li apre. Menm si w pa ka fè l menm. Fè l pa byen difisil. Pa janm mande, pa janm di anyen difisil la. Wi men. Suivant. On met odas. Sa jwenn 200 pèsòn, m ka gentan fini. Nèg sa pral goumen avè l sou plato. Nan lespri l li gentan difisil. Kòman w rele? Ki kote w rete Leslie? Ou pa konn kote w rete? Gaskouy. Gaskouy. Kòman w ap fè ale si w konn kote w rete? Ah, w ap fè Uber. E Uber ap pral konn kote w rete, ou pa konnen Leslie la lòt kote ankò. Non, non, ekri la wi. Just pa ka pwononse l. Li la wi, nan menm wi. Ah, ou ekri l? Nan kat otèl la nan menm. Ou timid? Non. Ou pa timid? Ou ban m garanti ou pa timid? Non, tande, èske ou ban m garanti ou pa timid? Ban m garanti. Kòmsi nan vi reyèl mwen? Wi. Ay de vi w gen, ou yon vi reyèl epi yon lòt. Ok, m pa timid. Ou pa timid. Kounye a m pral fè yon egzèsis. Chwazi moun ou vle nan sal la. Bo l sou tèt djòl. Fi wi gason? Non, sa pa gade. Di moun ou vle. Gade mi gason. Vin la, vin la. Yes. Non. Pa timid. Wi, mande w pou kontan. Kòman w eksprime jwa w? Montre m, montre m lè w kontan kòman w. Rele anmwe? Konsa w konn eksprime jwa w? Wi. Rekòmanse ankò. M pa make ekspresyon. Rekòmanse. Non, m pa mande w souri. Papi a mande w pou kontan. Kontan ak souriyan diferan. Ok, ton non se? Ebyen gen non an deja? W ap sou gwoup WhatsApp. Ou gen WhatsApp kanmenm? An m ale. Ou ka ale. E, moun ki fini yo ka ale. Fò w di yo sa. Moun ki fini yo ka ale. Si yo vle rete pou yo wè m alafen, pa gen pwoblèm, men si mwen menm, mwen ta mete nou sou gwoup WhatsApp e w ap jwenn nou sou gwoup la jodi a. Jodi a? Swivan, paske distans nou prale yo m pa ka mande pou nou rete. M ta byen renmen nou rete avè m nèt, men li p ap fasil. Fè sa, fè sa, anfòm. Nou pale souvan nan telefòn. Kraze. Nan ki zòn ou soti? Nan ki zòn ou soti? Isit la? M soti Los Mena. Los Mena, Sendomeng? Ya. Depi kilè w Sendomeng? Bon, m Sendomeng depi nan 2008. Ou pale espanyòl trè byen? Bon, m ka deranje m. Non, ou pale espanyòl depi 2008. Non, m ale Ayiti, men m ale Sendomeng. Ak kiyès w ap viv? M ap viv mwen ak madanm mwen. Konbyen timoun ou gen? Gen yon sèl timoun. Kisa w pi pa ta swete fè nan vi w? Bon, sa m pa ta swete fè nan vi m, m pa ta renmen vòlè, m pa ta renmen fè aksidan, e tou m pa ta renmen pwoblèm okenn. M pa ta renmen? M pa ta renmen fè aksidan, m pa ta renmen vòlè, epi tou m pa ta renmen pou m pwoblèm kounye a. Ok. Kòman ta bon di m pa ou e di di. Ok, ann ale. Di mwen, poukisa w vin nan casting? Bon, bagay feyton, pwojè feyton se yon bagay ke m renmen anpil. M toujou ap gade lòt yo, kijan, m toujou abòne, m toujou like, m toujou pataje tou. Ou anvi moun al abòne avè w tou, like ou tou? Bon, se pa sa m ka di, paske ou konnen. Ou gentan pran kont YouTube? Non. Kilè w pral fè kont? Bon, m poko gen pwojè pou m fè kont non. Jis m ap pran eksperyans toujou. Lè w fin pran eksperyans ou pral fè kont? Non, m poko ka di sa, paske ou konn bagay yo, se yon lòt, yon moun yo konn ap di, se sou bwa goch pou pase oubyen sou bwa dwat. Se yon dyalòg li ye. Ki wòl ou anvi jwe? Bon, m pa ta renmen di ki wòl m anvi jwe. Non, e mwen k mande w, e mwen k mande w, e mwen k mande w. Bon, se sa yo ban m jwe a. Non, e mwen k mande w. Mwen vin chita nan sal la, yo, chita la. E mwen k mande w ki wòl ou anvi jwe, m te genlè di. W ap ban m bon wòl. Hein? Mwen mande w ki wòl ou anvi jwe. Mwen fè sa w vle pou mwen. Ki wòl m anvi jwe? Bon, sa m ka di la, wòl m anvi jwe jis. Jan m te ka di sa, w ap ban m Ki wòl ou anvi jwe? Bon, m anvi jwe nenpòt wòl. Nenpòt wòl pa wòl. Epi w ap ban m Ou di w ap mete kèk bagay sou entènèt la. M mande w ki. Ok. W ap ban m jwe yon wòl ki nan. Ki wòl ou anvi jwe? W ap file Matyas. M ap koze yon fi, m ap jwe yon lòt wòl ki nesesè. W ap koze yon fi? Koze avèk Christelle. Koze avèk. Sa k ap fèt? Timoun ki kote w ye? Pòtoprens sèlman. Bon, mwen se timoun Mibalè. Timoun. Ok, m se nèg Mibalè. M se nèg Mibalè, jis m p ap ba w manti. Depi lè m ap gade w la, m santi l trè atire m. E donk gen bagay ki m anvi pale. M ta renmen gen yon avanse. Ou ta renmen kisa? M ta renmen gen yon avanse, m ta renmen gen yon mwen menm. Kòman sa? Bon, jis ke mwen menm. E kisa ou ta renmen genyen? An aprè, jis m pral di w sa k fè m ta renmen gen yon. Ou pa dakò menm? Wè nan tanperaman misye ye, an aprè, fò l fin renmen avè l, aprè l di. Depi nan telefòn mwen misye pa fasil non. E pa nèg la m te rele telefòn nan misye te pran l la. Wi. Misye pa fasil menm menm. E te wè. Ya. Ou pa fasil menm. Ou di se wòl sa ou ta renmen wòl koze a fi. Wòl ou banm jwe paske se ou direktè. Ok pran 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 yon karaktè. Pran yon karaktè la. Ouvè ti papye a sa w jele. Ouvè pou ou. Oh m pa vle chwazi pou mwen non. Chwazi m ap chwazi. Chwazi. M pa vle chwazi yon bagay ou pa t ap renmen. Sa w jwenn nan epi pou fè. M pa bezwen pou li. Sa M pa konprann. M pa konprann jan l ekri a. Kòman kè? Peur, peur. Montre ke w pè. Ekspresyon vizaj. A depi kounye a m eksprime m ke m pè. Donk sa w ap fè demen maten n ap tann ou. A mwen menm m pa dakò pou poze kesyon se depi kounye a pou m. E mwen ki poze w kesyon la? Kote w ye la? Pa presipe mwen pou poze w kesyon. Sa se kesyon. M poze w kesyon deja. Ou pran ti papye a, sa ti papye a di epi pou fè. Pè, montre moun kòman lè w pè a vizaj ou kòman w ye. Lè w pè. Lè m pè a vizaj mwen? Ou eksplike l. Non, lè m pè a vizaj mwen, m mete m serye, non. Lè w pè, ou mete w serye. M mete m serye paske se pè m ye, non. Pè w ye. Sa w di, mwen di m se pè. Se pa vre, mwen di m se pè m ye, jis m mete m serye, non. Hey! Poze kesyon, misye. Ka poze kesyon pou mwen. Poze kesyon, se la, poze kesyon. Non, nou anfòm. Bon, bon pwoblèm nan dwèt sa, sa w te gen ladan? Se mekanisyen m fè. Se machin mwen. Ou di w pa ta swete fè aksidan, men ou gentan fè yon aksidan la. M gentan fè aksidan, men se menm jan m pa ta renmen ta fè aksidan ankò, paske sa ki gen Ayiti sa koupe. M te nan mekanisyen Ayiti. Li koupe, pa gen koupe. Sou mekanik w ap travay isi tou? Wi, pandan m vin la. Ki mekanik ou fè? Tankou ranje motè machin. Non, ki mekanik ou fè? Ki mekanik ou fè? Kòman jan m te ka di sa? Mekanik m fè, paske ki mekanik? Se mekanik ranje machin, se sa. Gen de mekanik. Ki de mekanik ki gen? M kwè gen dyezèl pou lòt ankò. Gen dyezèl, gen gazolin, pa sa? Non, non, ok. Eskize m, mwen di Sa w fè? Gazolin. Gazolin ou fè. Mwen m fè dyezèl. Ok. Enben ok frè pam. Y ap pran nimewo y ap mete w sou gwoup epi n ap fè w konnen. Y ap pran, yo pran nimewo deja ou bay fòm deja ou ranpli tout bagay? Wi yo pran. Li nan men Hervé? Enben ok mwen t ap pale talè. Bon pran lòt moun non. Men pa lakay mwen. Ou kapab. Tout moun ki fini ka ale paske m pa mande pou yo ret tann mwen la. Ale. Sa sèlman ka fè yon epizòd wi. Menm tou di misye ale, misye di èske m mèt ale? Eskize, ou ti avanse plis. Epi m panse e komedyen m ye. Misye kou. Oh, m ap wè avè l, m bliye w. E kòman w rele? Jia. Jia. Re, re, fè yon bri mwen, rele anmwe pou m tande. Anmwey! Ok, kounye a kòman w rele? Jiane. Ok. Ki kote w rete? M rete Lasanble Katye. Ah, ou sou kote a la w ye? Sou zòn Blisa. Blisa? Ok. Poukisa w vin la? M vin la dèske mwen vle patisipe nan casting nan. Apre sa, jis m renmen travay ke m ap fè yo. Ou renmen domèn nan? Wi. Ou gen kont YouTube deja? Non. Ou gen TikTok? Wi. Ou fè anpil TikTok? M fè wi, men m pa gen tan vrèman. Montre m yon TikTok ke w fè. Oh, TikTok ke m fè yo, se danse m danse ladan yo. Montre m. Oh, m pa montre w, telefòn mwen ti chaj. Ou pran m wi la. Non, m pa pran w. Vrèman. Ok, li di chaj, bon se pral etenn. Ok, konbyen moun ou gen k ap swiv ou sou TikTok? Plizyè. Ak kiyès w ap viv? M ap viv avèk. Pa sonje. Mennaj mwen. Ou pran tout tan sa a, ou prèske efase? Apre kiyès ankò? Apre, pèsòn. Li dakò ou fè sinema? Wi. Si yo mete w kap bon yon ti gason ou pap fache? Non, se yon sinema l ke ye. ke l dakò, fò l dakò tout sa ke m fè nan sinema. Ou te diskite sa avè l? Wi, m gen lontan ke m t ap pale sa avè l. Li di w, ou di fò l dakò kisa? Tout sa w. Non, mwen di w si ke l dakò pou m vini, men fò l dakò tout sa ke m fè nan sinema fò l dakò sa. Paske si ke ou dakò pou m vin nan bagay, ou gentan konnen sinema gen beze, gen lòt bagay. Tèlman. Ok. Ki pèsonaj ki enterese w nan sa w ap gade? Ki moun k ap jwe ki enterese w nan fi? Nan fi? Madan Matyas, m bliye non. Avè. Ki Madan Matyas? Sa Madan Matyas la aktyèlman, bòn nan? Oubyen lòt? M te renmen Madan Matyas la paske m gade yo, men non yo m pa vrèman kapte. Gen anpil pèsonaj ki enterese m nan fim nan. Ok. Premye se Madan Matyas, sa k te fòl avèk kilòt la, e li ki enterese m. Ah ok, Dieuna. Pran w akote. Anvan menm, m santi l ap twò fasil talè. Ou pral deyò a, w ap mennen yon gason anlè a. Men, fòk ou pa di l. Fòk ou jwenn yon manti pou ba li pou mennen l la. M pa konn ki manti li. Pa di l poukisa w ap mennen l la, fòk e lè l vini l wè e mwen k la. Si w pa jwenn, ou echwe nan tès la. Petèt w ap ret akò deyò a lè sa. Desann, vin yon gason pa di lè nan casting, pa di se yon eprèv yo ba w fè, pa di l silvouplè, ba l yon may pou l bout avè w. Ok. Depi w pa rive jwenn yon may pou ba li pou l bout avè w, vini non zanmi. E wi, sa w jwenn? Sa se yon fanm ou kwaze, li mande w monnen? Li mande monnen. Konbyen kòb ou jwenn? 200 peso. Epi w gen 500 nan men w? Mwen bay monnen. Hein? Mwen bay monnen talè. Kòman kot moun nan pral bay monnen talè? Kot moun nan? Moun nan la. De tout fason m jwenn li kanmenm. On moun anndan k ba w 200 peso a? On moun anndan la? Non. Kote moun nan ye? Deyò ap tann nou. Moun nan kanpe ap tann ou depi lè w te chita la pou sa sot vin la. Wi. Se yon kontra. An se yon kontra, ou peye l pou sa? Ou peye l pou l ba w kòb la? Hein? Non, m pa peye l, men se yon kontra. Ou poko janm reyisi tès la non. Tès la mande pou vin a 200 peso e fòk se pou ou pou li. Fòk se pou mwen pou li ye? Ah, sa w te fè a, sa w fè? Sa m fè? Sa m fè a? M vann yon bagay sou mwen. Kisa w vann sou ou? Chèn mwen. Kot chèn ou? Ou vann chèn nan 200 peso? Wi. E kaka. E pa sa m mande w fè, m pa mande w pou al fè biznis anlè a non menm. Ebyen se 200 peso pou di m pou chèche, m chèche l kanmenm. Wi li entèlijan kanmenm, men ou pa t oblije vann bijou sou ou. Sa vle di sa sou la e 200 peso l te vann? Li pa vann plis ke sa men nan nesesite. Ou filme sa? Ok. M pap menm pase w sa. M mèt ale, al bay monnen chèn nan, men kòb ou. Mèsi bokou. Yo gen non y ap mete w sou gwoup la. La m ka ale? Ah wi? Mèsi bokou. Remèt nèg la monnen. Wi. Suivant. Bonswa, kòman w ye? Ou anfòm? Anfòm. Ou rekonèt mwen? Wi. Ou gade m yon limyè tankou son vizaj la pa enkoni tou, mwen pa enkyete. Nan vilaj Théodate la. Ou sonje yon swa? Kote m te mennen yon demwazèl anndan? Non, nou te kanpe devan vilaj la. Nou te kanpe devan vilaj la, apresa nou te bay kout blan bò Kafou Folion an. Epi, nou te konn pale souvan sou non te gen pil de ladan l. Ah, m pèdi nimewo sa, nimewo sa, te menm timoun. Kounye a w granmoun. Wi. Depi lè w timoun ou vin granmoun nan. Ou vin Sendomeng lontan? Depi lè m te di w m vini, depi ban mwen. Attends, m pa konprann youn nan sa w di yo non. Ok, se sa l ap fè. Ok. Ou enterese ak sinema? Wi. Poukisa? toutan, paske mwen renmen lè m santi sa se gon tout emosyon k ap degaje, yon bagay ou pa ka fè lakay ou, e ou wè lè w devan yon kamera w ap fè tout sa yo. Ou fè TikTok anpil? Non, m pa fè TikTok. M gen kèk grenn videyo, men m pa fè TikTok tankou fanm, kòman di sa? Fanm, m pa konnen. Moun k ap gen pil like sou TikTok. Ou pa gen anpil like? M pa, m fè 2 videyo sèlman. Ok, èske ou gen account YouTube? Non. Poukisa w pa fèmen l? Mwen gen youn nan depi an 2007 lè l te fèk fèt la. Apre sa, sa w fè sou li? M pa fè anyen sou li non. Ou pa goumen pou monetize? Non, m pa janm fè anyen sou li. Men w anvi monetize? Wi, sa ka rive yon jou. Men w bezwen popilè apre sa pou al fè l? Non, popilè apre sa pou m al fè l. M pa kwè, m bon, ok, a vrè di, gen yon chanèl YouTube men m pa kwè se sinema, se sinema m ka poze sou li. Sa twò fasil. Ah, li twò fasil? Non, li twò fasil. Dominique. Gen yon bagay ki pi difisil la. Pou yon moun. Ou pa konnen, se pou yon moun. Ok, la. E depi kilè w Sendomeng? Mwen menm? Mwen nan Repiblik Dominikèn depi an 2017. A kè sa w viv? M ap viv poukò m. Poukisa sinema? Paske mwen renmen l. Ou renmen sinema, ou sur de sa? Wi. Ou prèt pou fè nenpòt bagay. Kwa ke swa. Tiye moun tou. Non, tiye moun e, kòman di, tiye moun verite, non, men tiye moun nan sinema se yon rans. Menm moun, menm moun renmen mouri nan sinema, se pou sa. Non, m pa pale an tèm de sakrifis, gon jèn jan la ki sot vin pase eprèv la la, li vann chèn nan tout la. Ah, mwen m pase sakrifis la paske m rete 9 nan 9 si ba w. Konbyen kòb w achte kas lan pou la? Mwen menm, pa m sonje menm, bon kas non, yon ava van pou chalè. Konbyen kòb w achte? M pa sonje non, m pa janm sonje, sa fè tèlman lontan. Chache yon moun nan fè kado. Sa se mwen ou k ap swe. Avan nou te fè kado, non, chache yon moun. Anben, bon moun ou ye? Se yon moun mwen ye. Wi. Sa vle di, ou fè l paske ou renmen sinema. Wi. Imajine w, mwen ret jis nan 9, nan 9 Siba, m gon sèl zanmi m ki ret bò isit la. M di l m ap vini pou tcheke yon jèn moun dòmi, m ap vini sèlman pou sa. M vin la depi a 6 è, m ap vire tounen, m pa janm ka jwenn moun anba. M ap di kot ki pwodiksyon, yo di m Viva Nativa, lè m monte yo di m kisa. M ale pou m al rele moun, mwen telefòn mwen gen pwoblèm, li pa vle pale. Bon m pase, m rete m di tèt mwen se kilè m pa prale. M pral fè w konfidans ke m pa fasil fè lè m ap fè casting. Ou ka fè sinema. Mèsi. Tout nèg ap ki filme w la ka wè sa m di. Ah! Nan. Ou ka fè sinema. Yo filme w, wi, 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 yo filme w. Gen prèv a konviksyon. Ou ka fè sinema, sof ke m p ap ba w sa ankò. Pou santiman. Li gen misk vizaj li, li ka chanje ekspresyon jan li vle. Wè, wè. Fache. Li fè nenpòt 3 yon sèl kou, kounya li pa wè. Fache. Ou ka poze m yon kesyon, Fache? Wi, poze. Sou ekspresyon. Ou ka montre, ban m ekspresyon vizaj ou, kòmsi lè w pral ejakile. Sa w bezwen? Bon, se yon kesyon. Ale non, sa non. E bagay sa eksitan. Mwen pa fò, si w eksite, Ale, ale, ale. Se bon, super, super, se bon, se bon, se bon. Nou kanpe sou fè. Ok, se bon. Ou gen non, w ap sou gwoup WhatsApp la. Super. Men, m p ap kenbe sa. Poukisa w pa kenbe l? Se yon sakrifis ou te di m fè pou sinema, je suis. Ok! Super. Ou gen non pou gwoup WhatsApp la. N ap mete w sou gwoup la yon lòt moman ankò. Ooh, men manmi m nan! Wouch! Fanm ki pi sexy ki te ka gen la, chita la. Youn nan pèsonaj m te plis bezwen, m genlè jwenn li jan m bezwen, m retire l. Men m ap pase yon tès ki pa fasil. Wi. Kòman w rele? M rele Guirlande Franklin Bastien. Li yon fraz wi. Non, li pa yon fraz. M se Guirlande, sinyati m Franklin, sinyati mari m Bastien. Bastien. W ap viv avèk mari w, pitit ou an fanmi? Pitit mwen an sè. Poukisa sinema nan laj sa? Anfèt, m pa konn laj la non, petèt m ka menm pi gran pase w. nan moman sa, apre tout responsablite sa yo, poukisa ou vle fè sa ankò? Non, m abitye. Ou abitye? Nan ki pwojè ou jwe deja? E bon, si w tape YouTube kounye a w ap wè m, manman, nan Manman pèdi lafwa. Manman pèdi lafwa. Manman pèdi lafwa. Ou jwe yon karaktè deja? Wi, m se manman, m se aktris prensipal. Nan seri sa. Li kanpe? Li kanpe wi, se te yon film yo te ye. Bon, se yon moun aletranje ki te fin fè li. Bon, ba yo yon ti jan mal pase. E yo, yo, yo! E, ou pa kite ka, li kite djòb la wi. E trailer nan li sou YouTube. Ok, ma konsilte aprè. Ou poko jwe komedi kanmenm? Ou poko? Bon, m jwe komedi wi, men bagay lè m te pi jèn epi nan legliz tou. Ok. E nan ki lang ou pi alèz? Oh, mwen menm kreyòl epi fransè. Ou alèz nan fransè? Depi m fin etidye tèks lan, m ap jwe. Non men nou pa jwe konsa non. Nou rete, nou jan w wè w ap wè n ap jwe a, nou bay konsiy yo, nou bay liy dyalòg yo epi pou moun nan fè l. Pou moun nan fè l, ok. Men de tout fason, ou konnen ayisyen m ye, m toujou pi byen nan kreyòl mwen. Ok. Yeah, men fransè a tou li pa twò paske depi m gen liy nan, men kreyòl la menm se fèmen zye m li vin laba. Non, se nou tout. M pa bezwen sa menm. Menm lè m pa konn si m ap pale, m pale. Wi, m fèmen zye m li vin laba. Pèsonaj ou a tèlman enteresan, m pa menm wè kòman m ka evalye l. Paske depi lè m ap antre la, ou ban m yon frap. Ou fè m pa erè a non. M te renmen, e se sa m ap chèche menm nan pèsonaj la. M te bezwen yon pèsonaj ki ka jwe manman Matyas, men ki otoritè. Sof ke nou pral fè yon ti blanchi cheve w pou jwe pèsonaj sa. Ou ka mete blan nan cheve w, legliz ou p ap ba w pwoblèm. Non men li kole nèt? Blan wi l ap kole. Wi, li pa kole nèt kòm si. Y ap retire l a chak tounaj. Bon, n ap gade pou nou wè, men m bezwen yon manman Matyas anndan seri a pou m fè plis koulè. On paran, se Matyas t otorite fò yo montre ki manman l te genyen tou, li fè l enbesil konsa. E, èske sa pa deranje w pou pataje laj ou avèk nou? Laj mwen. M ap ba w pa m nan tou wi. Bon, ba w laj mwen. M fèt 31 desanm 78. Anpil bèl gason. M fèt 30 me 74. Lejèman, pa twòp non. Pasyon w nan vi a se kisa? Bon, kòman m ta di sa, m renmen priye, m renmen chante. Ou renmen chante? M renmen chante. Chante pou mwen. Hein? Fè yon ti chante pou mwen. Ah, j'ai toujours voulu trouver la lumière. Se chante levanjil mwen pran wi, lè m fè l. Wi, non, m alèz wi. Ou se dam misyonè, ou legliz, etsetera. An tèm de tan, sa w dispoze menm? Bon, m ap, bon, novanm ap fè m anviwon 2 zan isit lan, m te kouri pou ensekirite. Depi m vini, m p ap travay isi ankò. Sa vle di ke m full tan. Ou chaje, ou disponib. Ok. Menm emosyon m p ap ba w. Menm tès sa m p ap pase w. Petèt ke ou se inik aktris la ki seleksyone. Sa m bezwen tande rezilta. Sa fè m plezi. Wi, paske karaktè m t ap chèche a, depi lè m rankontre w la, m wè l. Mèsi. Y ap mete w sou gwoup WhatsApp la. De rien, de rien. Se yon plezi. Ok, byen antandi. Nimewo m bay la, m gen yon WhatsApp, e pa li, e sa se WhatsApp demwazèl mwen an. Non, byen antandi, lè yo ekri m sou Non, non, nou chak gen WhatsApp pa nou. Hein? Hein? Tèt mwen. Ah, nimewo a nan tèt. Oh, mwen bay li, fè yo, voye l bay. Li ba li, ah, ok. Voye l bay. Dakò. Manman w ap met prensip sou ou, Matyas. Mwen renmen pèsonaj la anpil. W ap retire Pascalidja a? Bon. M gen enpresyon manman w pa timid, ou menm ou timid. Bon, e pa tout bagay ki pataje nan sa non. Ok, w ap byen pase. Kòman w rele? Albertina Bastien. Ok. Poukisa sinema? Sa w vin chèche la? Bon. Sinema, m renmen sinema. Poukisa? Bon, m pa konnen, paske m jis santi li nan sans mwen. moun ap danse. M ap chita pito pou m pa danse. Ou santi l nan sans kòman? Eksplike m. Non, kòmsi, jis paske, kòmsi, menm jan w t ap di l talè a, kòmsi tout sa w ap fè, se kòmsi se pou sinema l ye, kòmsi se ou tou, kòmsi pafwa ou konn santi w se gen yon bagay nan po w. Ou fè eksperyans deja, non? Wi, m fè eksperyans. Kòman sa te pase? Li te byen pase. Ki wòl ou ta swete fè? Kisa w ta swete jwe nan sinema? Bon, wòl deraye. Kòman? N ap pale kreyòl mezanmi. Non, men fò deraye ka yon moun k ap tire wòch, ka se yon moun k ap di betiz. Eksplike m. Non, tankou gon wòl m te wè te fè yon ti fi al fè rad kanpe ak yon ti gason, sa m p ap kab fè. Deja. Ou p ap ka entèprete yon pèsonaj konsa. Non. Anfòm zanmi m? Bonswa. Bonswa. Poukisa ou fòm ou te la? Li pa di m sa non. Sa li pran ou vini? Ou vini son ak ki kote l ap mennen w? M panse k ap bay dezyèm ede. Gason fasil. Ale non frè m, ale non. Lè li pran ou vini, bon se touye sa touye w. Non, se te ka banm ou mete m nan yon bagay. Chache misye ap chache. Lavi a mande riske, misye riske. Ou konn ou fè l konn kisa l ap vin fè. Non, m pa fè l. Jis li di m poukisa, m di l jis yon bagay ke m ap mande l pou l ede m fè. Li di m sa ye, m di l lè l rive la. Li pa t vle l fè l, jis se la m soti wi. Li pa t vle, mwen di l silvouplè fè sa pou mwen lè w rive w ap wè. Li di men byen ok. Moun nan kwit misye la wi. Se sa ki chanprèl, nou manje l kri kri. Sa m ok, èske gen non an deja? Ok. Ok, bon bagay. Ok, mèsi. Y ap mete w sou gwoup la pou nou pale. Dakò. Wi, e n ap rekòmanse, n ap retounen nan sa n ap fè an. Ba l yon eprèv, Christelle. Di, mande l yon bagay, di, mande l pou l fè yon bagay, ba l yon eprèv. Pou mwen chante? Bon, sa m t genlè Bondye pa t twò ban mwen twò byen non, men danse, bon, m ka demele nan chante ak danse a. Fè sa mwen fè a. Hein? Fè l non. Nan ki mizik ki sa chwazi? Èske se twòp pou mwen, Christelle? Wi, paske l difisil. Menm ki fè l eprèv pou an ale. Kenbe l pou souke m. Ale. Anraje, kenbe l souke m. Ale. Di, ey, sa w fè la? Tounen! Non! Vini! Non, m pa konn jwe. Non, men, non, chante. Bon! Oh! Ah, mwen pa nan studio a mwen fè album. Chante ti tèt la. Sa w konnen an, chante sa w konnen an. Ti tèt la, koube koube. Tifi an mwen fè. Ann ale, ann ale. Ale, mizik ki konnen. Kite l chèche, kite l chèche. Tout moun bòn ane. Ann ale. Bon. Ou joure deja? Ki pi gwo mo betiz ou konnen? Vouzan. Pi gwo mo? Non. Non, m serye. Non, sa depan de kijan l leve. M pa vle di yon mo pou manman w fè k aprann li. Se kisa w konnen kòm pi gwo mo? Ki pi gwo mo m konn di deja, e sa w di? Pa w konnen. M pa ka repete li twò gwo mo. Pa konn Carl? Non, di, di m. Ou pa byen ak Carl? M genlè pa byen ak Carl. Ou gade bagay la nan men. Ah, ah, m ap sot di la Carl. Non, ah, non, non, di m. Carl. Fò fasilite. Lambert. Non, di m plis, di m plis. M pa konn plis. M pa konn plis. Se Carl Lambert la m konnen. Ou gen de pwoblèm ki fè w pa ka reyisi eprèv la. Ou limite, ou vle jwe men se sa w anvi, sinema pa konsa. E pou w twouve ke gen de moun k ap jwe dekole, sinema pa konsa. Sinema se yon pwofil ou entèprete ki pa ou menm. Ou se yon entèprèt. Limit ou enpoze tèt ou an, limite w tou nan espas ke w vle itilize w la. Menm kan, m pral eksplike yon bagay pou w konprann. Ou wè yon gadyen ki sou, ki nan yon kan, ou di tèt ou e li k fè mwens travay. Paske tout jwè ap kouri sou teren an. Bon, yon sekrè, Ou konn gadyen an kouri ansanm ak tout jwè yo pandan tout antrènman yo? Malgre se lakay ou kenbe nan match la? Ou konn poukisa? Paske menm kan m ta ba w wòl senp, fòk nan tèt ou pa panse ke se paske w chwazi l ki fè se sa m ba ou. Sinema gen metòd li. On prend la forme du rôle qu'on interprète. Lè jan moun ki entèprete fanm ki te toutouni David t ap gade nan fim David lan, se petèt yon sè levanjil ki te bezwen fè pase mesaj la. Parèy pou Sodòm e Gomò, pou fim sa te fèt, fò te gen moun ki te aksepte jwe wòl pwostitisyon yo pou imaj la te pase. Kounye a, si w tonbe jije tout moun k ap jwe wòl sa yo, kòman w ap fè pase verite a paske w bezwen fè pase l la? Ou pa konn ap gade yon fim, ou mande moun yo, ou di poukisa w pa bo la? E poukisa w di tèt ou ke se yon gwo bagay pou bo? Men ou menm lè w ap gad fim nan, w swete yo anbrase w. Pa sa? Quand tu joues, tu interprètes. E se sa k rele krediblite. Gen bagay k ap fèt pou l parèt kredib, fòk gen du vrai ladan l. E se sa w di w p ap fè la a. E sa fè nou gen difikilte pou n pase w casting nan paske dès le départ ou di, ou tou di m ou p ap fè dis, ou p ap fè dat. Si m di w ou reyisi casting nan konnen m mechan. Paske ou poko menm renmen sinema. M ap fè komedi m kouri toutouni 2 fwa wi nan 2 epizòd diferan. Atèl mwen te gen yon foto epizòd la te lage te fè yon skandal. Toutouni. Petèt m te gen menm ki bare m menm tou. M pa gen bèl fòm, m pa bezwen sipoze. Se bon? Fòk w al travay sou sa. E lè w prè sou sa, n ap repale. Sou limit, se pa sa? Ou fò al travay sou limit ou enpoze tèt ou sou sinema. Paske depi w enpoze tèt ou yon limit, e ou pral ekri pwòp senaryo pou w jwe, paske lè sa w ap di m ap jwe sa a, m ap jwe sa a. Men kan se mwen ki ekri, se sa m ap ba ou a pou jwe. E kòm ou gade tout epizòd yo, ou wè ki sa m bay. Ou la? Sa vle di, sa fò al travay sou li. M ba w tan pou w repanse, kòm mwen menm sou pa ban mwen yè. M ba w tan pou w repanse e lè w pare pou l ye. E m si ke w gen kapasite pou jwe. Serye, ou kapab. E sitou komedi, ou kapab. Se nan nati w pou w konsa. Ou trip, ou renmen trip, ou renmen amize w. Depi lè w vin la, mwen wè konsa w ye. Pa kont, limit ou enpoze tèt ou yo pa pou sinema. Limit ou enpoze tèt ou yo, ou pral menm enpoze tèt ou pou met yon bikini nan yon epizòd. L ap difisil pou w pou met yon bikini, w ap di non, ou pa vle kò w parèt. E sa ou m p ap kapab. Ou wè, m poko menm mande w, m te gentan konnen limit yo ap sa. An ok? Lè w pare, non men, je sais. Comment tu sais? Mwen konnen l paske ou tou fè fim pa w la nan tèt ou. Tankou wè la, ou tou, si m mande w ki wòl, w ap tou mete w nan ki wòl pou jwe pou m pa mete w nan sa ki ke m swete a. Bon, m panse se sa moun nan panse, sa moun nan gen kòman kapasite pou li an pou m ba l fè. Non, se pa sou kapasite w. Mwen evalye w e m ka akselere pou moun nan bezwen. M ka jwenn ou timid, m vle w fè yon bagay ki eskandale. E sa fè m sot vle ranplase jènjan. Ou twouve se yon vye bagay. Ou te di ki, ou te ban m yon karakteristik pou moun sa yo wi. Bagay moun. Dekole. Dekole. Elle interprétait. Li menm pou kont pa ta gen anyen li tap fè l annik pwazon nèg nan yon sal li rive la l mouri sou djòl. Elle Sa pou ta fè moun nan fè sa. Voilà, elle interprète, se di se sou lòd metè an sèn nan li leve, li fè li. Tankou demwazèl sa nan casting nan m di l fè yon bagay pou sinema, m wè sa nan kou l, m di l bagay li ensiste. M pran l, m ap remèt li, li ensiste, li di m se ou te mande m li pou casting m ap kenbe l. Tu vois, kan ou bezwen ba w fè sakrifis pou li. E sakrifis lan ale nan limit sa w bezwen. E pa ke w oblije fè de bagay ke w pa dwe fè. Ou pa ka youn nan aktè k ap evolye avè w. Men le minimum. Ou konprann? Ou menm ou sot entèdi tèt ou le minimum. Ou wè bo a se yon gwo bagay, bo sou tèt bouch. Gwo bagay. Man, ou menm fè kòmsi w pa konprann lè l di bagay dekole a. Ou di sa Wi, m fè kòmsi m pa konprann pou w ka ban m yon egzanp. Poutan, li di w konnen. Fon ti repanse a sa. M pa konn tout pa moun ankò, tout moun pase? Non, mwen te. Ève pa moun? Li te dènye? Li pase deja. Oh! Sa zòt fè la, pase deja. Tu vois, ou repanse, epi lè w fin panse byen, epi kounye an, w ap, n ap ale. E m ap fè w fè yon videyo sou telefòn ou voye ban mwen. Sa m bezwen, ke lè w fin voye videyo sa ban mwen, w ap pase tès ou a. Ou wè tout ekspresyon w ban mwen yon sèl kou nan pawòl la? Paske w twouve li biza. E le pire, ou menm ou vin pase menm casting a manman w, ou vin nan menm milye avèk li, sa vle di ou tou gen pwofesè w la avè w, coach ou tou avè w, sa vle di direktè mantal ou, moral ou tou avè w. E sè sa devyen pi konplike. Ou santi w ka evolye nan menm espas a manman w pandan nou toulède ap fè sinema? Sa ka rive w pa janm kwaze wi nan tounaj. Sa rive m gen yon pakèt aktè ki pa janm kwaze yon pakèt aktè wi nan tounaj. Tankou misye jwe gen yon pakèt aktè l pa kwaze. Sa depan de ki kote w plase w nan bagay la. Men e sa. Fò w ti reflechi, pale avè l tou. Paske m gen enpresyon pou di w, nou prale, nou pa nan nenpòt wòl. Nou te antann nou sou sa. M jis panse sa konsa. Pa t gen sa. Non, paske se, bon se pa menm, se yon kouzen m ki mete l sou stati l, epi tou, genlè e jounalis yo pa t twò bon, oubyen se ou ki pa t byen reponn kesyon yo, mesye Mathias. Se yon chwa m te ka fè pa m pou m di l, kouzen. Non, bon, ou di son sa ki te nan tèt ou. Men tu peux faire mieux, ou ka jwe. Lè w pare, m ap mande w, m ap di w men ki videyo pou w voye pou mwen. Lè w fin voye l pou mwen. Lè sa a, m ap konnen si w ap entegre l. E fò m di w sa, aktè k ap seleksyone sa la yo, y ap jwe madi. Pa madi sa a non, madi, madi antre Makènwa, wi, madi y ap jwe. Paske epizòd k ap fèt madi yo, toulède ap trè eksteryè. Ou wè, ou pa gen anpil tan. Mèsi. C'est un plaisir. Mwen menm tou, plis pasyon. Ban m konkli, ban m konkli. Ban m konkli, filme m pou m konkli. Filme m pou m konkli. M pa kwè non. Ban m filme m pou nou konkli. Se te yon seyans ki pa t fasil ditou. M ap salye. Oh, tanm nan Mathias. Oh, pa kouri, pa kouri, pa kouri, pa kouri. Ok. Nan, apeprè. Bon, E. Nou la? Se bon? Se yon seyans ki pa t fasil ditou. Nou pa t jwenn yon defèleman de moun pa rapò avèk pwomosyon ke nou fè a. Men gen 2 pèsonaj kle. Gen anpil lòt ki ka jwe, men nou gen 2 pèsonaj vrèman kle, kle, kle ki la. Nou t ap chèche yon fiyèt, e m si ke nou ka travay avèk moun ki la. Epi yon dam, yon pèsonaj nou jwenn, men sa pa vle di ke nou p ap travay avèk lòt yo, e nou twouve ke gen 2 moun la, gen 2 aktè ki trè ekselan ki la, ke n ap gen chans travay avèk yo. N ap remèsye Latouch Production ki fè yon gwo travay avèk nou, epi Eric TV Show ki nan kay la. Sa konte team nan ki se Christelle. Christelle vini nan dènye casting nou te fè pou sezon, ki sezon li te ye Christelle? 3? Christelle te patisipe e Christelle aktyèlman nan seri an, l ap jwe sèvant Choupette. So, se yon fason pou nou montre kan nou fè casting yo, nou entegre pèsonaj yo vre. E sa k fè m te vle Christelle la, se paske nou pa vle montre moun yo n ap pede fè casting e nou pa pran moun yo. Christelle se yon prèv vivant ke lè nou fè casting nou pran moun yo. E jodi a m panse n ap jwenn plis pèsonaj. Ti gad kamera Christelle. E m panse n ap jwenn plis pèsonaj nan casting sa. Se te yon bèl casting, se pa t gen yon defèleman de moun, pa t gen yon pakèt men Nou jwenn 2 aktè, aktris ki enteresan nan casting sa, ke n ap mete sou sèn apati de mardi si Dye ve. Moun sa yo ki pou wè l yo, se sou YouTube pou ale, Mathias and Georges Haiti, abòne. Facebook la yon ti jan an reta, m kwè nou sou dizyèm epizòd sou Facebook e nou sou 32 èm epizòd sou YouTube. Antouka, n a chwazi ki kote pou n al gade. Se te avèk nou Mathias Gandor pou Mathias an Fanmi. Se te casting pou katriyèm sezon an. Nou toujou ouvri a chak sezon pou nou pran de nouvo vizaj, de nouvèl figi, pou nou pran de nouvo pèsonaj, jis pou nou kapab mete plis atraksyon nan seri ke w renmen ki antre lakay ou, ki antre nan mitan fanmi w. Mèsi! A la pwochèn! Ok, men kòman, e a kisa, kòman, e kòman piblik la kapab atann li pou katriyèm sezon sa? Ah, katriyèm sezon gen anpil figi, gen anpil star, kòm nou wè, Nan diferan sezon, nou envite lòt atis vin patisipe avèk nou. M kwè nan sezon nou kòmanse fè sa, se nan sezon 3 a, pa sa? Nou genyen, non, sezon 2 ou 3? Sezon 3. Nou genyen 3, nou gen JJM, Jimmy, nou genyen Kalezo, nou genyen Pèp Samuz, nou genyen Bègòm, nou genyen Kasanyòl, e nou genyen Doktè Jim. Sa a sèlman nan sezon 3, gen yon pakèt atis. San konte de nouvèl tèt ki entegre, tankou m te di nou, tankou Christelle, kiyès ankò, avèk Madan Didi, m pa sonje non an trè byen. Men pa kont pou sezon sa, ap gen yon pakèt gwo figi, n anonse 2 gwo pwodiktè ki gen seri k ap mache sou YouTube la deja, n anonse 2 aktè pwofesyonèl, e n anonse 2 star de la musique k ap sou, k ap nan katriyèm sezon sa. Sa vle di pa etone, nou ka jwenn youn nan gwo atis k ap chante yo anndan epi nan katriyèm sezon an. Otan ke n ap avanse, n ap try pou sezon yo pi bèl epi pou nou fleri yo. Paske nou pa yon team ki egoyis, nou toujou vle travay avèk lòt jèn, lòt gran tou, avèk jèn ki poko parèt, pou nou ba yo yon espas. Paske mwen menm ale m prale, so lòt yo vini ap vini. Otan ke nou kreye espas, plis moun ap vini. E gen atis moun yo te mande ki pou tounen, k ap tounen nan katriyèm sezon an. Tankou nou te gen yon demann pou JJM, gen de fanatik ki di yo anvi rewè JJM ankò, il est possible ke nan katriyèm sezon an, ke n ap rejwenn yo paske se pou fanatik yo n ap travay. Otan ke yo mande nou atis, gen atis yo mande nou, k ap difisil pou nou ba yo. Gen atis ki te nan mitan nou k ap difisil pou nou ba yo, vu ke premyèman nou Sendomeng e dezyèmman chat konnen, rat konnen, barik mayi a rete la. Anfòm, mèsi bokou. Ok, yes sir. E m pral pase casting an. M pral pase casting. Pase casting pou nou. W ap etire sa nan dlo la pou mwen. M ba ou l. M al avè l. M wè sou Oh, negatif. Negatif. Ou m al lakay mwen. Sa k pase? Byen se nan byen. Kamera la. Yo pa konnen? Yo pa vle moun bwè non, wap bwè. M ap bwè. M ap manje, manje m ap manje. Ban m yon blag. M ap bo l. Filme tèt mwen. Filme tèt mwen. Picture you, filme. Kòman? Mwen di m filme tèt mwen. Poukisa w fikse kamera? Paske m leve. Ki laj ou? Se la yo non. Wi, tout sa. Kontan? Sa fè la. Wi, tout sa. Ti moun 90. Oh non. Non. La, saj. Sa vle di la, si w pa pran nou, just pa pran nou. Pou pa cheve blanch ou mare kò w la. Salut. Yeah, konsa ka se, yes. Li pa mèsi. Li pa mèsi. Bon. Avèk ou ye? Non. La sèvant la. Ah, ok. Sèvant la. Li chèche dlo. Ah, anba jan an. Ah, oh. Mwen mechan tou. Wi. Ou mechan, extrovè. Wi, m konsa tou. Ou wè m pa. Non, mwen ka pa wè. Ou wè m ap reflechi, m ap di, ou pa ede m. Mwen vin konsa mwen non, mwen sa mwen di. Ou ta ede m. Enben e sa, lè moun nan chanje look, chanje wòl. Non, look la, li chanje look konplètman. M pa menm raple de vizaj la. Yeah, so, say hi. Look at her, she's pretty. Would you like to say something to the camera? M t ap gentan. Say hello. Hello. M t ap gentan reflechi. Men m ap reflechi, m pa ka jwenn sa. M reflechi, m reflechi. Say something to the camera. Yeah. Di yon bagay ki enpòtan. Nan fòm, nou koze? Yes. Ban m li ba, ban m li ba, ban m di kò. Hello. Ah, monchè, wè. Hello. Ap domine m. Non, sou domine m. Ale. Say hi to the camera. Hi. Di yon bagay ki enpòtan. Yon bagay ki enpòtan? Ah, m pa gen anyen enpòtan. Ki dènye fwa ou fè bagay? Non, sa se li pral Sa pa enpòtan.